Lè ou panse ou konn anpil sou istwa peyi Dayiti, ebyen byen rapid ou pral vin rann ou kont gen anpil bagay ki rete pou konnen. Konbyen nan nou la ki konn tande pale de Vêpres Jérémiennes? M pap ba nou manti, sa son istwa tèt chaje, kote nan yon masak, yo prèske detwi 2 fanmi nèt. Prèske 30 manm nan fanmi yo pase anba bal ak kout ponya sòlda lame Dayiti. M pa janm sezi konsa. Men lis la, ann gade non kèk. Sansaik Jean Pierre, 6 lane, Sansaik Stéphane, 2 lane, Sansaik Régine, 10 lane, Vildouin Frantz, 16 lane, Vildouin Liza, 18 lane. A, manm fanmi tonbe tout bon nan masak sa. Ou imajine yon istoryen etranje debake nan peyi Dayiti, li rankontre w, epi l di w, pale m de Vèp Jeremyèn, epi pou w pa konnen? Fòk Wilky Toussaint pa ta la. Ann al wè. Masak sa m ap pale a, se yon masak ki te fèt sou rejim Duvalier a, 5 out 1964 nan vil Jeremi, kont manm ak patizan yon mouvman politik ki te rele Jèn Ayiti. Yo te itilize Vèp Jeremyèn pou moun sa yo, se paske yo te konn òganize yo an ti gwoup pou yo fè aktivite yo nan vil Jeremi. Sa k te pase? 14 jen 1964, aprè 7 lane pase nan tèt peyi a, François Duvalier fè yon referandòm li mete tèt li prezidan pou lavi. Bon ann serye, nan nenpòt peyi li ye a, yon aksyon konsa pwodui gen moun kanmenm k ap leve kanpe. Se nòmal. 5 out 1964, gen 13 manm nan gwoup Jèn Ayiti a, yon nwa ak 12 milat, men non mesye yo, Max Armand, Jacques Armand, Micro Chandler, Louis Drouin, Réginald Jourdan, ebyen mesye sa yo debake nan Jeremi nan objektif pou soulve yon mouvman kont diktati Duvalier mete sou peyi a. Lè mesye yo fin fè atak sa a, Duvalier pral kontatrake li menm. A, byen rapid li pral voye lame sa a Jeremi pou al mete prensip sou milat yo. Mesye yo debake, se pete pòt epi egzekite moun nan tout fanmi yo, grann, manman, papa, frè, sè, kouzen, kouzin, timoun, tout moun tonbe anba bal. Gen 2 sòlda non yo te site anpil nan masak sa, ki se Sony Bòj ak Gérard Brunache. Yo fè yo konnen gen yon timoun lè yo fin touye manman l ak papa l devan l ki tonbe kriye, Sony Bòj boure yon sigarèt tou limen nan je l. Genyen Gérard Brunache li menm, nou konn sa sitwayen sa fè? Li pran yon ti bebe li leve l anlè epi l fè l kouche sou yon ponya ki ye nan men l. Ti bebe a rele epi souf li koupe. Yo fè yo konnen sitwayen an menm fè blag sou sa. Yo rapòte fraz misye kote l di, ti pitit la tòdye kou yon vè. Gen yon timoun katran yo di mesye yo pran. Yo sakaje l, maltrete l devan manman l avan yo touye l. Lè mesye yo fouye tout kote toujou yo pa jwenn moun, yo poze. Bilan an, 27 moun nan fanmi yo fè vwèl pou peyi san chapo. Fanmi Sansarik, fanmi Vildoin, ak kèk grenn nan fanmi Dwen et autres. Gen otè ki ekri sou istwa sa ki fè konprann masak sa li te rantre nan lide nwarism François Duvalier t ap pwone. Nwarism lan se yon ideyoloji ki te la pou te pouse nwa yo plis, pou te bay tout sa k soti ann Afrik plis valè. M te pale avan de 13 manm gwoup Jèn Ayiti yo, mesye ki pa t ka dijere diktati Duvalier te mete sou peyi a, ki te di Papa Dòk, n ap kanpe anfas ou. Ebyen, depi nan mwa out, grenn pa grenn, Papa Dòk te gentan kòmanse egzekite mesye sa yo. Te gen 2 ki te rete, ki se Louis Drouin Junior ak Marcel Numa. Mesye sa yo pral viv yon egzekisyon spektakilè. Jiska jodi an, videyo sa a disponib, moun ka gade l sou entènèt la. Kijan sa te pase? 12 novanm 1964, granm ti maten, 7 è yo konsa, tout moun pral travay, timoun pral lekòl, tou prè simetyè de Pòtoprens lan, yo plante 2 poto epi yo mare chak mesye sa yo nan yon poto. Tout moun ap pase ap gade, lame a simen bal sou yo. E aprè, yo kite kadav mesye yo ekspoze la pandan plizyè jou e yo mennen timoun lekòl vin gade sou lòd Papa Dòk, yon fason pou François Duvalier di lòt jèn, men sa k ka rive w si w oze kanpe anfas ti pouvwa m lan. E yo fè w konnen li te menm fè imaj sa yo pase sou yon chèn televizyon nan peyi a. Pil moun ki mouri nan fanmi yo, plis manm mouvman Jèn Ayiti an, mete yo rapid nan 40 moun yo egzekite nan istwa sa. Epi nan deklarasyon Duvalier tou li te konn di w sa, depi w bat kò w, w ap gen yon zo nan men w ou p ap ka souse l. M pran pouvwa a ke pèp la ap bon mwen e ke m pran e ke m pran nèt. Si w nonm konprann pou vire kò w adwat e agòch, m ap fè bouda w pase nan preswa.